Shit. Lavi a pa bon pou mwen menm non men. Bon, fò m fè yon jan m retire kò m nan mizè sa wi men. Shit. Ba, m tcheke anwo, m tcheke anba. Chak moun mande, mizè. Mesye, gad yon lavi mesye. Tèlman grangou vant m ap fè mal. Chak bras ou tcheke ou pa ka wè, menm nan lari w ap mande moun, ou pa ka jwenn. Se mouri pou moun mouri pou sa fini mesye. Bondye di yon mo non pou pitit nou. Ay mwen m chita la ba brik la, mwen fòk mache menn, pase ou pa konn sa k pi devan, pase m toujou tande y ap di chita pa bay, mwen fòk mache mwen m pa konn men non, fòk ret tini. Mezi. Pou dat m bay miche regle yon bagay pou mwen menn. M poko janm ka wè miche toujou a pou dat m kanpe la menn. Kite m tcheke miche m ka konn kòman sa ye menn. Fò m tcheke miche m wè kòman sa ye menn. Eskize wi menn, m pa konn si m pa deranje w kote w prale a menn, paske m gon pwoblèm la menn, m pa konn si w ka ede m menn. Mwen, m poko konnen non, sa pral depan de jan pwoblèm nan mesye. Se pa bagay grav non menn, ou konnen depi e ti jèn menn, pa gen bras nan lari a menn, tout bras nou fè anyen pa mòde menn, kòm m wè w sou wout la, m pa konn kijan w ka jere sa menn, paske m gentan wè ou menm avè nou pa menm, m gentan, depi sou jan m wè w m gentan wè e moun nou ye, m pa konn si sa pap deranje w nan sans. Si w te ka ede nou bagay, ou konprann? Men sof m pa gen anyen sou mwen la a, men m pa konn si sa ap deranje nou m ka al lakay mwen ansanm avè nou bagay sa yo mesye. Si w t ap fè sa pou nou bòs men li t ap fè nou byen pase depi maten nou nan lari n ap mache nou pa konn kisa pou nou fè ankò avèk lavi a tèlman nou pa ka manje nou pa jwenn travay pou nou travay. Wè m pa gen pwoblèm ansanm avè nou mesye m pa gen anyen men nou pral lakay mwen. Pa gen pwoblèm sa bòs la o e lavi n ap chache m di w. Depi depi maten wi. Sòti m pap sòti. Pi gwo byen w te ka fè pou nou la wi bòs la silvouplè bòs la. Depi maten men mèsi anpil mèsi anpil mèsi anpil. Men dat misye mete m chita la menn map tann bòs la menn m paka jwenn misye menn misye poko vini menn. Kèt, ap pase misye menn misye poko ka rive toujou. Kèt, ap pèdi tan la. Ou anfòm? Ou konnen m poze, frè. Sa fè bon lontan la depi m ap tann ou la, m wè w ponkò parèt, ou konnen bòs mwen ye, avè w m ap travay. Fò m pale avè w paske travay yon ti jan di la fò w met moun avè m nan travay la paske ou konnen bagay yo m pa ka fè tout travay yo pou kont mwen. M konprann sa. Sa vle di fò w chèche yon moun pou w met avè m la nan travay yo paske. Non, sa k fè m potko rive depi talè a, yon ti pwoblèm ki te gen ki fè m pa te rive kote w depi talè a. Yeah. Sof m te kwaze avèk de nèg ki t ap esplike m yon pwoblèm yo menm. Epi k fè m potko ka rive bò kote w la menm, aprè m te pran nèg yo m t al mennen lakay mwen. Bagay sa yo menm, m ka ede nèg yo menm, ou konprann. M konprann. Lòt semèn m pral aranje bagay yo menm, m ap met nèg menm pou travay menm, ou konnen nou bezwen kòb. Ou konn travay la menm, travay la se yon travay ki gen kòb avè l. Mwen menm pou kont mwen, m pa ka fè tout travay yo, fò m met yon moun avè m paske li lè pou ranfòse lòt nèg yo, pou mete lòt nèg avè m nan bagay pou nou travay menm, paske travay la gen kòb. Ya, m ap jere sa pou nèg yo ka ba nou randman an pou nou ka travay byen menm, m ap jere w byen. Ebyen jere sa ou konnen e bòs mwen w ye. Pa gen pwoblèm. M respekte w, anpil love. Pa gen pwoblèm non bòs mwen. Respè, respè. Ya, ok. Gen la le grand John men. Sa jere. Ah, depi maten m poze m la m pa ka wè w menm. Ou pa ka di depi maten sèlman fò depi lòt jou bagay menn. Sa k pase w menm menn? Nan lari Miami menn n ap brase menn mwen menm avèk frè m nan menn. Gras a Dye menn bon mwen. Semèn sa menn lòt jou menn m kwè menn. Bondye, Bondye pa konn bay moun pèn san sekou non menn. Pandansetan m ap mache konsa, chak kote m mande m pa ka jwenn, chak kote m mande m pa ka jwenn menn bagay menn. Voup, m vin fè yon dènye relache, epi m vin kwaze yon nèg menn. M di wè, misye gen chèn li bagay, ou konn ap gade nan televizyon, bagay kòs, epi bouk sentiwon, tèt vès. Miche fre menn. Epi gon ide ki di m mande m di a san ezite. Bay m gentan wè nèg sa e moun afè bon, moun kòb. Epi m al mande miche bagay menn, mwen menm avèk frè m nan menn. Woy! Sa m t ap chèche a li menm m jwenn. Miche pwopoze nou pou n al lakay li bagay menn. Li t ap byen pase menn, m pa lòk avè l. Men sèlman miche gen pou l al achte rad pou nou tou bagay. Miche di li pral mete nou avè l menn pou nou kriye. Men miche yon bòs li ye anfen. Sa vle di l ap pran nou toulede? M di w lakay nèg la nou ye wi men. Lakay miche nou ye menn. Men sèlman. Bagay malè. Men miche gen bagay. Misye gen bagay menn. Zo bagay, zo bagay. De sou nou esplike a bagay nèg la. Misye fre menn. Men m pa konn an retou sa k pral genyen. Ret swiv pou wè menn. Kòm m wè l ap fin pa kontan menn, m pa rete non menn. Paske ou konnen lè nèg la fè pou w mete l lakay li menn, depi l wè w ap mache premene l ka panse w nan move bagay menn. Ou pa ka antre ta wi. Kounye a m tounen timoun wi menn. Sa l ye, sa l ye, oblije. Nou pa lage non papa, respè menn. N ap wè menn. Chet menn, epa gon nèg ki pran miche menn li toujou a menm ti rad la sou li la, kot chanjman an la menn? Nèg sa li pa fè anyen pou miche menn. Diablo menn, tèt chaje. Jiska prezan miche a menm ti mara sou li menn. Oh. M pa wè kijan m pral mache. Oh, ap gen la bòs mwen. Apa nou poze. Ah. Apa fò l ap dòmi. Redneski! Oh. Ak gen la bòs mwen. Apa nou nou poze. Ah, nèg t ap fè yon ti dòmi lò, konnen pa gen. Ah, non, m konprann. Nèg pa nan bras. Ya, m vin kote nou la, m ka fè yon ti pale avè nou la. Wi, avanse men, m ap koute w wi bòs mwen. Ya, pa gen pwoblèm mesye. E nou konn kisa m gen m pale ansanm avè nou la mesye? Non, e ou pa di nou bòs la. Ok, kounye a m konprann. M te kwaze avè nou, nou vin lakay mwen, pa vre? Wi. M mete nou lakay mwen, bagay serye nèt. Wi. Ou wè jan bagay la ye la? N ap souf, n ap alèz la. Chanm kay sa e pa nou li ye, nou ka fè sa nou vle. E vre bòs la? Wi, pa nou li ye. Gad, gad yon kaka. N ap mennen fanm nou vle, n ap antre lè nou vle. Men sof pou nou rete, fò travay mwen akonpli. Mwen, m pa nan bay fanm, pa m pa vakabon. Non sa se ou menm, ou konnen depi se kot gason ap viv fò nou ka mennen fanm nou, mennen fanm sa koze nou. Ok, ok. Men pou nou ret lakay mwen, nan kay la pou m ba nou, fò travay la akonpli. Paske nou pral travay serye. Oh! Bòs mwen, epi gwo bagay ou t ap fè la, men paske, ay bras nan lari a non. Se travay nou bezwen bòs mwen. Pa gen pwoblèm, fò nou fè travay serye bagay sa yo. M gen yon lòt, m gen lòt nèg k ap travay ansanm avè m tou wi. E vre bòs mwen? Wi. Abe bòs la gen anpil kòb. Oh, ou pa bezwen di m. Bagay m ap fè, bagay kòb li, nou pral gen kòb nan men nou tou mesye. Sa vle di jan nou ye a la, nou avèk yon sèl rad sou nou, sa vle di nou pa chanje bòs mwen. Nou pral chanje konplètman mesye, n ap afè nou pral ranje nòmal mesye, nou pral gen bagay nan men nou mesye. Bondye fè tou nou te kontre avèw sou wout nou bòs mwen. Nou pa bezwen pè, Bondye k voye m pou nou mesye. Sa e plan Bondye vre. Men mesye fò nou travay mesye. Nou konn kòman deja travay nou pral jere mesye. Ki travay li pral ye mesye? Nou pral fè lari a mesye. E travay sa nou fè mesye. N ap gen kòb nan men mesye pou nou brase mesye pou nou konn kòman n ap brase, n ap jere sa. Pa ki an nan ki sans travay lari a bòs? Brase lari a, travay nan lari a mesye. Pa non, gen plizyè travay tankou bagay m pa konn nan ki sans. Men ou wè m s on bòs. Men met nan tèt ou ki travay m k ap fè. Bòs la ou ka mennen donk ou al travay nan yon sans. Nou ka ba w sekirite, m pa konn si se nan sans sa. Oubyen n ap kondwi machin pou ou. Non. Ki travay menm? Tankou m pa konnen si se tankou al vann dlo oubyen ou gen dwa fè nou bagay vann bagay glase tou. Non, se pa travay sa yo baz. Ou wè ki travay m fè? Men ni baz. Avèk sa m gen lajan, w ap gen lajan nan men w, w ap bagay sa w wè la. Sa w wè la. W ap gen lajan nan men w. E w ap vin bo gason. Sa sèlman ap ba nou pil kòb baz. Pil kòb, pil kòb. Ou wè kòman m ye? Travay sa m pa konn travay, m pap ka fè l non. Ou pap ka fè l? Ebyen si w wè travay sa ou pap ka fè l, kòm m te gentan ban nou kay la ou pap ka rete lakay mwen? Paske se sou sa m viv, se sa k ban m kòb. Non, ba, ou Nadji menm sa w di menm, w ap fè travay sa menm? Bon, m pa gen de chwa. Jan l pase l pase JPP paske mwen m pa pral tounen nan mizè ankò menn. M reziye m menn. Mwen m pa ka fè travay sa non mwen. Ebyen si w pap ka fè l ou pap ret lakay la non. Nèg k ap ka fè travay la l ap rete. Pa gen chwa mwen, m deja la bòs mwen, m pap tounen nan mizè ankò mwen. Pito pa rete bòs mwen, paske mwen m pap bare. Ebyen depi w pap rete frè m, e la si w la peye. Mèsi anpil menn, m pa regrèt non menn, Pa gen pwoblèm. Pa rete non menn. Pa gen pwoblèm non baz. Yo menn, Redneski menn.